Jodi an avèk yè, e bagay la te yon ti jan konplike. Donk jodi a, jan ke n te anonse nan videyo avan, popilasyon an te pwogrese e pou monte e Gresye, jan sa te anonse a. Enben, yo te monte Gresye vrèman vre. E fòk nou di jodi a gen 2 moun ki pran bal nan afwontman, 2 moun nan popilasyon an, donk ke bandi Viv Ansanm bay bal. Kòman sa te fè rive? Se pandan popilasyon an ap pwogrese, enben, lè foul lan rive nan zòn Kafou 4 jandam, enben, bandi yo ki te deja pran mòn pou yo, e tonbe vide bal sou popilasyon an. E, malerezman, gen 2 moun ki pran bal. Gen youn ki pran bal nan pye, donk li te gen yon manchèt, li tonbe sou manchèt lan, yo te mennen l lopital. Gen yon lòt ki pran bal lan nan zòn tou pre kè li. Donk pou kwè li la, moun sa yo ap pran swen lopital. Men fòk nou di w tou, e sa pa t anpeche popilasyon an, yo te toujou kontinye ap mobilize. E.